M la, m la, m la. Ou pa konnen men. Yon semèn m pa benyen. Yon semèn ou pa benyen? Ah monchè. Bon, fè sa pou mwen. Kòman bagay yo ye menm? M pa tande w menm non cheri, sa k pase? Di m non, sa k pase? M pa tande w menm non. Ah ok, ok. Bon, talè cheri, di m yon bagay anlè a la pral gade yon de moun k ap batay menm, m ap oblije rete avè w. Mesye, sa k pase, sa k pase, sa k pase, mesye? Mesye, non, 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 pa fè sa, mesye, pa fè sa, sa k pase? Yo, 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 non, pa fè sa menm. Mesye, fò nou esplike m sa k pase. Non, monchè, ban m sa k pase, mesye, ban m sa k pase, mesye. Kanpe, kanpe, kanpe. Nou ap fè yon mosyon, mesye. Pale, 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 pale. Yon nèg pa ka di li fè 7 jou menm li pa benyen menm pou misye pa santi fò menm, sa li ye. 7 jou menm, monchè, pa santi fò. Kòman w fè pa santi fò a? An nou pran yon egzanp. M fè yon semèn edmi m pa benyen pou misye pa santi fò. Oh! Se raje, mesye. Yon nèg fè 7 jou menm misye pa benyen menm. E ou menm, sa w ye menm? M pa santi fò monchè, m santi men.